Ou menm ki sou Amazon Seller, lè fini ou ta vle pran menm pwodui sa w genyen sou Amazon Store pa w la pou w mete sou pati Walmart pa w la, m ka di w li ka yon ti jan fasil. So gon bagay yo rele cross listing and sou pati Walmart la menm yo itilize vèsyon ki se Versori ke ou menm ou ka itilize k ap otomatikman konekte ni Amazon Store pa w la avèk ni Walmart Store pa w la, and then tout listing sa yo y ap transpòte yo sou pati Walmart Store pa w la. But of course, ou sipoze mete nan tèt ou gen de bagay ou sipoze follow. Pa egzanp, gen de pwodui ke Walmart ka pa kite w liste, pa egzanp, bagay ki gen rapò avèk medicine, paske gen anpil moun k ap achte fake pwodui pou yo ka mete sou marketplace Walmart la, but now, pati Walmart yo kòmanse ap restricted yo. But nenpòt lòt pwodui ke w te genyen sou pati Amazon Store pa w la, yes, y ap ka transfere. E youn nan bagay pou mete nan tèt ou, se ke lè transfè sa ap fèt, pa gen okenn imaj pwodui sa yo k ap, an nou di, al transfere tou. So, nenpòt lè pwodui sa yo fin transfere, w ap ale nan draft, nan pati catalog pa w la sou Walmart, and then ou menm ou ka add imaj pwodui sa yo. So, si ou menm ou potko janm fè sa, and si ou menm tou, premye fwa w ap gade videyo sa, ou ta vle aprann kijan pou ka vann sou Amazon, sou Walmart, klike nan link ki nan bio pa m nan, klas pa m yo ouvri, n ap ka ede w.